Hello, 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 hello. Non mwen se Martin Nelson. Mwen se financial analyst. Lè m chita m pataje enfòmasyon avèk yon moun, mwen montre ki laj ou gen jodi a e ki laj w ap genyen demen si Dye vle lè w pa retrete. E lè w retrete, kisa w ap gen nan men w? Dan le sans ke, èske w ap la depan totalman de pitit ou pou ba w kòb, pou w ka achte manje w manje, pou w ret jwenn kote pou w abite? Èske w ap rete nan men Social Security k ap ba ou 6 a 1000 dola or more? Ou di mwen, èske w ap lage kò w nan food stamp? Èske se nan welfare w ap lage kò w? Men depi jodi a la, nan laj 18 an, jiska 65 an, nou ka chita pou montre w kòman pou fè lajan. Nou ka chita pou montre w kòman pou fè, pou kapab fè lajan. Non sèlman kòman pou save lajan, men ou ka fè lajan. E non sèlman w ap retire tèt ou nan dèt, w ap ede moun soti nan dèt tou. W ap save lajan, paske the goal nou se pou ede w fè lajan, save lajan e soti nan dèt. Men guess what? Nou prè pou nou ede w. Nou prè pou nou montre w kòman pou fè lajan. Konpayi m nan pare moun ki ta vle fè lajan. Ou p ap kite travay ou, ou p ap kite lekòl ou, ou p ap kite legliz, men sepandan, n ap ede w pou w ka fè lajan, pou w kapab vini yon pwofesyonèl tankou tout pwofesyonèl. E se goal nou, se objektif la pou nou montre w fè lajan. Ou kapab rele mwen nan 3 2 1 9 4 8 6 7 7 3. M ap reprann pou ou. 3 2 1 9 4 8 6 7 7 3. Ok? 3 21 9 48 67 53. I know gen moun ki pa konnen, ki ka di, yo konn tande kreyòl la, men lè w bay nonb la an anglè, yo gen pwoblèm. 3 2 1 9 4 8 6 7 5 3. E, once again, non mwen se Martini. Une fois plus, non mwen se Martini Nelson. Nou se financial analysis. Nou se pitit Jacob ak gran pitit Abraham. E nou se Ayisyen, natif natal. Nou la pou ede w, pou fè lajan, pou save lajan, soti nan dèt. Si ou renmen pou fè lajan, pou soti nan dèt, ebyen Martini Nelson, nou la pou nou ede w, wi. Sèlman ban nou phone call nan 3 2 1 9 4 8 6 7 5 3. Mèsi bokou. Bòn ane 2024. Nou swete ane 2024 la, ou mete financial, finans ou an òd, ou genyen yon plan de retrèt for you, yon gon plan pou nan 3 plan sa, n ap chita ansanm avèk nou montre w, e lè n chita montre w, e tout bagay byen fèt, epi lè sa w ap di mèsi bokou, lè sa w ka refere nou avèk bokou de jan ke w konnen nou ka ede. Mèsi bokou. Bòn ane.